Lizay tout nèg ak nègès ginen. Non pa m se Clermésine Larieux, nèg Aliman Magazine rantre lakay ou. Jodi a, nou kay ougan Théo Alexis. Anpil pawòl pral pale, ret branche. Comme tout autre peuple, l'Haïtien cultive ses traditions, ses coutumes. Et cela crée des obligations. Dans cet ordre d'idées, nous allons recevoir un ougan franco-haïtien. Il s'agit du serviteur Théo Alexis. On va parler énergie, on va parler esprit, on va parler lwa. Tout d'abord, bonsoir Théo. Qui est Théo Alexis? Bonsoir James. Mwen remèsye w pou ti envitasyon sa ke w fè lakay nan fò pa m nan. Mwen menm se Théo Alexis, yon ougan asogwe Dagenè Fò. M rèt Bobini, se la m sèvi lakay mwen. M son Gwadloupeyen de mère e defen papa m son Ayisyen. On ougan li te ye tou. On ougan. Donk, nou pral antre de plen pye la nan Ogou Feray, jeneral ame dè zespri, dè zenèji, dè lwa. Gran jeneral Ogou Feray. Kilès Ogou Feray ye? Nan ki fanmi l soti? Bon, se yonn nan chèf Nago a. Se yonn nan chèf Nago a, nou pa ka di se li k ap kòmande Nago a, men se yonn nan chèf Nago a. Men se yon espri ki trè, trè, trè patikilye paske nan lendepandans Dayiti, li te gen yon gwo pati ki te pou li. Se li menm ki te ba nou fòs, se li menm ki te ba nou kouraj, ki te pèmèt Ayisyen yo sòti nan tout bagay sa yo e kontre moun ki te gen fizi, moun yo ki te gen kanon, e yo menm ti pèp sa, yo te gen sèlman manchèt. E si yo menm pa t abite, ke yo pa t santi yon prezans de yonn nan chèf Nago yo, yo pa t ap rive. E yo rive kanmenm. Wi, la ou atake koze a la sou plan istorik, kote ke nou konnen gen anpil pati nan istwa nou an yo okilte, gen bagay yo pa vle di nou, yo pa vle di nou ke Ogou Feray se te lwa nan tèt papa Nanchon an, mouche Jean Jacques Dessalines. E sa, e sa. E nan batay pou lendepandans lan, se yon lwa ki patisipe anpil. Pou moun ki t ap panse sa, gen lòt moun ki t ap di w yon lòt bagay. Gen yon lòt moun ki t ap di menm bagay la, men nan yon lòt fason. Men, rezilta, se li ki la vrèman. Donk, la, bon, nou ti jan, nou toujou nan deba, e sa vle di, nou kapab konkli ke relijyon vodou a se yon relijyon anti-esklavajis. Vwala. E m ka di menm relijyon, m ap di kilti lan. Kilti la. Kilti lan. Espirityalite vodou a. Espirityalite, se li la, li nan nou. Li nan nou tout pèp ayisyen. Li nan tout nèg. E sa k pa vle l, afè pa yo. Men yo konnen ke li nan san nou. Se zansèt nou. Se yo menm ki te ban nou fòs lan. Ke si kounye a nou vle inyore l, afè pa nou. Men nou konnen si nou retounen nan istwa nou an, li gen prezans li. Lwa yo, mistè yo. Paske yon kou nou espri, lwa yo, mistè, toutafè, tout non nòmal, men se li ki kilti nou. Men m tande pale de Ogou Badagri, Ogou Feray, gen anpil Ogou. Gen anpil Ogou, gen anpil Ogou, Ogou Chango, Ogou Achade, gen Ogou Badagri, gen anpil Ogou, anpil Ogou, dan tout nasyon Nago. Tout nasyon Nago. Donk li soti nan fanmi Nago. Nan fanmi Nago. Epi w ap twouve dòt Ogou nan lòt fanmi yo, ke se swa nan lòt rit yo, m pa di fanmi, nan lòt rit, gon sòt de ogou. Paske gon ogou, gon ogou zye wouj, e gen tout, nan tout bagay yo, Gen ogou. Men bon m di w, ogou feray, èske lè yon moun sèvi yon lwa, se yon lwa cho li ye? Yon lwa dife. Yon lwa dife. Èske lè yon moun sèvi yon lwa dife konsa, yon lwa cho, èske gen enfliyans sou karaktè moun nan, sou trè de karaktè li, èske gen enfliyans? Èske kou w parèt sou li, w ap wè moun nan se yon moun ki chofe? Menm si ou te wè moun nan avan, lè l gen ogou, se yon moun ki diferan. Paske lwa sa l monte, se yon lwa ki pa nan jwèt. Ki pa nan jwèt. Men san ogou a, san lwa a pa sou li, èske ou pa, dè ke w parèt, ou wè moun nan se yon moun ki sèvi ogou? Wi, nan fason li, nan jan, nan sa l sèvi, nan fason l pale. Paske ogou, li ka monte nan tèt tout moun, men trè diferaman. Trè diferaman. E se yon lwa ki tèlman an menm tan patikilye, men an menm tan tèt nòmal. Paske ou ka wè yon ogou nan tèt yon fi, ou ka wè yon ogou nan tèt yon gason, ou ka twouve yon ti sans de gen menm bagay la. Gen menm bagay la. Donk, li adapte l e se moun nan ki pran pozisyon de ogou. Se pa ogou ki pran pozisyon. E apre sa, lè li enstale, ou rèv, ou wè ke se ogou feray ki la. Kon lòt ogou, ogou badagi, ogou sany, tout sa se tout nasyon nago a. Nago a. Wè, se tout nasyon. Nan ki sikonstans ou ka ou rele ogou? Ou kapab rele ogou. Nan ki sikonstans yon moun, yon sèvitè kapab rele ogou? Nan ki sikonstans? Non, li pa, li nan tout. Se yon lwa, nou renmen l. Nou renmen l, men se yon lwa ki, li nan tout bagay. Pou kwakseswa, ou a rele ogou. Epi la, an tout eta de koz, l ap ede w. Sèvi l kòrèkteman, onè, respè pou li, epi l ap vini. Kisa ogou renmen, kisa l pa renmen? Bon, m ka di li pa renmen, bon, la droiture. Ou konnen se chèf, se yonn nan chèf Nago a, men se yon jeneral 5 etwal. Sa vle di ke li sou chwal li, li nan wotè, li renmen ba l direktif, li renmen ba l al nan sans sa, ou konnen se yon gèrye, se yon chèf. Donk, l ap montre yon wout. E ke menm si wout sa gen anbich, an tout eta de koz, ou konnen lè yon jeneral, yon jenero pale pou yon sòlda, an tout eta de koz, fò li ba ou konfyans. Enben, se la k travay li. Li ba ou konfyans e ou ale san pè. San pè. Ok. Men nan reprezantasyon ogou yo, nou toujou wè ogou, ki koulè ogou? Ok, se sa m t ap di. Bon, yo di se yon mulâtre. Yo di se yon mulâtre pa rapò a istwa, men reyèlman, li, kòm li monte nan tèt nenpòt ki moun, li monte nan tèt yon moun nwa, bon, li pa gen aparans, paske se, li neutre, li neutre. Bon, apre, istwa ak moun yo k ap di w se tèl koulè, se tèl koulè, men li adapte l a sitiyasyon de chwal la ki rele l la. Men an fonksyon de kisa yo chwazi yon lwa, yon mouchwa pou yon lwa? Pa egzanp, ogou nou konnen se wouj. Ou se wouj, poukwa? Se pa rapò a etanda li. Ah, ok, ok. Wouj la se dife, se lagè. Vwala, e ou gen Sen Jak la, yo di Sen Jak le Majeur ou Achade, se ble a. Men yo tout de, ou kapab melanje ble a, ou kapab melanje wouj lan. Pa gen pwoblèm nan sa. Ok, donk o nivo senkretism, ekivalan e ogou a se Sen Jak. Ogou, gen moun k ap di w Achade, Sen Jak le Majeur, gen moun k ap di w Ogou Feray Sen Jak le Majeur, e lòt moun k ap di w Sen Jòj. Men pa rapò a koulè yo e reprezantasyon Sen Jòj, se vrèman l'homme de fer. L'homme de fer, e ou k ap wè sou foto Sen Jak le Majeur, Ogou la. Si gen moun ki konnen kote li ye, sou foto Sen Jak la, w ap wè feray la kanmenm. Bon, fòk ou gen zye, fòk ou gen yon ti konesans, e se menm pa l'image de Saint Georges w ap di se li ki feray, se lè w gade imaj Sen Jak le Majeur ki achade, w ap wè feray la. Donk, youn a lòt, pa gen pwoblèm. Nan menm nan yon imaj w ap jwenn le de. W ap jwenn de a. Kounye a, ki pi bèl eksperyans ou fè avèk Ogou Feray? Li mennen m la. Li mennen m kote m ye a. Paske avan tou, avan d'être un ougan asogwe, m te Teo. M toujou Teo, men m te gen yon vi, li montre m ke il faut se bouger, li montre m ke m gen yon swit pa rapò a papa m, pa rapò a fanmi m, ke menm nan fanmi m, se pa tout moun ki oungan, se pa tout moun ki manbo, men m wè sèten bagay ki fè m wè ke li montre m pou sèvi l. E se nan chanm li ke nou ye la, e se li pran plis plas. Bon, gen anpil moun ki bezwen l tou. Gen anpil moun ki bezwen l, e li pran plis plas. Men se yon lwa ki tèlman, m t ap di anpil lwanj de li menm. Paske li konn fè, se yon travayè. E li vante pa fyè. Donk, se yon gwo lwa li ye. Pa gen ti lwa, pa gen gwo lwa. Men, se yonn nan yo ki solid. Ki solid. Ki trè solid. Ok, pa gen ti lwa, pa gen gwo lwa. Pa gen ti lwa. Men, etan done Ogou li menm se lwa dife, se lwa lagè. Lwa feray la. Lwa feray la, nou kapab di li gen yon chaj vibratwa, kòmsi li gen yon vibrasyon ki fò. E gen yon responsabilite antanke jenero, li gen yon responsabilite, w ap wè ke sèten bagay ke, vwala, l ap pran l an kont epi l di w, m ap mennen pou ou. Li taye chemen pou moun nan. Alò, an tout eta de koz, kèlkeswa sa ou mande l, si w gen lafwa, si w gen lanvi, si w gen lakwayans, l ap taye chemen pou ou. L ap taye chemen. Bon, kounye a nou sot fè yon ti bat bouch sou Ogou. Gen yon dezyèm lwa, gen yon dezyèm enèji ki enterese m la, se Gede. Wi. Se Gede. Brav Gede Nibo. La nou nan mitan Nan Petwo a. Nan Petwo. Nou te nan Nago, nan Rada. E kounye a n ap rantre nan Petwo. Nan Petwo, se lwa, se cho oubyen frèt? Lwa cho. Trè, trè, trè cho. Le van, trè, trè cho. E lakay mwen, m sèvi Brav Gede Nibo. Brav Gede Nibo. Men m tande gen. Gen Grav Gede, ni Tipis, Jan Simon, Twa se Fouye Lakwa, gen anpil nan la famille de Gede. Gen anpil, anpil, anpil. Ok, men Gede, Gede, ok. Gede yo nou menm, lè n di Gede an Ayiti, nou di yon pil bagay. Paske lè sezon sa rive an Ayiti, nou wè kijan Gede yo defile. Donk moun yo gon, gon imaj de vagabon. De vagabondaj. Men atansyon, atansyon, li gen lide klè. Li fè sa, men lide l klè. Se pou, ou konnen Gede a, se li menm ke nou rele nan fen. Lè moun yo, menm nan seremoni, yo t ap fè yon ti poze, menm si yo t ap bat zye yo, yo konnen fòk yo rete la paske Gede yo pral vini. Epi Gede yo tounen nan amizman, men yo gon pil seryozite, fò fè trè atansyon. E ou konnen Gede a, lè l di yon bagay, l ap rive kanmenm. Men nou tout panse li konn jire, li konn bwè kleren, li kleren ak piman, men li gen tout klète. Tout klète. Donk Gede yo, si nou, selon sa nou rive konprann, se lespri mò yo. Lespri mò yo. Gede yo menm, èske, pa egzanp, se, bon, etan done ke w se yon ougan franko-ayisyen, men w sèvi tou nan, ou gen, ou pratike l nan Antiy yo tou. Wi, wi, pa senpleman. Èske gen yon diferans ant Gede sa ayisyen w ap fè a avèk sa ki nan Antiy yo? Non, tout Gede e Gede a. Bon, apre, se nan la pwononsyasyon, se nan langaj, men avan tou, sa k nan Gede a, vrèman, se nan pratik lan. Jan ke ou pratike l, jan ke ou sèvi l, jan ke ou resevwa l, ke moun nan toutswit fò li wè ke nou rantre. Lè nou t ap rantre nan Ogou, w ap wè sèten bagay, ke lè n ap rantre nan Gede a, w ap wè bagay yo vin chanje. Koulè yo vin chanje, afè ki te atè vin chanje, pa gen manchèt ankò, tout bagay yo vin chanje, gen talk, gen piman ke ou p ap jwenn nan Ogou. P ap jwenn nan Ogou, gen kleren, ou konnen Ogou se nèg 5 etwal. Ok, e bon, yo di Gede a vagabon, bon, ou konnen fòk kleren an, kleren blanch lan, li sòti. Sa e pou, e se la ke w ap wè. Men nan Antiy, nan Ayiti, kèlkeswa kote w ye, moun yo ap pratike. Yo pratike l prèske menm jan. Menm jan. Fòk yo fè l menm jan. Nan ki sikonstans ou kapab entèpele Gede yo? Nan ki sikonstans yo vini? Sa vle di konpare a Ogou, gen sèten bagay ke ou p ap mande Gede, ke w ap mande Ogou. Gen sèten bagay ou p ap mande Ogou, w ap mande Gede. Gede a son, li trè laj despri. Li trè laj despri, epi l ap travay. Bon, sa ka fè de moun pè pa rapò a sa w ap jwenn nan Ogou a, sa w ap jwenn nan Gede a, ou t ap panse lanmò, men se yon fasad. Se pli enpòtan an, e mistè a. Se mistè a ki pi enpòtan. Se pa sa w ap twouve kòm bagay atè. Men tout lwa itil pou tout bagay. Ok. Lè w mouri, ou antre nan simityè. Nou pa gen nan mouri nou menm, nou janbe ou nou travèse. Vwala. Lè w janbe, ou antre nan simityè. Pou w antre nan simityè a, ou jwenn avèk Jeneral Bawon Lakwa, ki se... M pa t ap di jeneral, m t ap di Bawon Lakwa. Aprè sa, Bawon Lakwa, nou konnen madanm li, se Brijit. Grann Brijit. Grann Brijit. Donk, Grann Brijit ak Bawon Lakwa, se manman ak papa Gede. Vwala. Se menm nan fanmi an, gen moun ki di e papa l, gen lòt moun ki di e pitit li, a sa. Vrèman, istwa, m pa istoryen, donk m pa ka di w tou sa nan istwa moun yo di, men yo, Bawon Lakwa, fòk ou pase nan men l, fòk ou, lè w rantre nan simityè a, fòk ou salye nèg sa. Fòk ou salye nèg Bawon Lakwa, avan ke fè w tout bagay, avan ke w al sou Gede, avan ke w al sou Tipis, avan ke w al sou Jan Simon, avan ke w al sou tout nan fanmi pitit ou a, fòk ou salye Bawon Lakwa. Men poukisa Gede sèvi ak piman? Bon, ou konnen se yon nèg ki cho, ki trè cho, e bon, li konn bwè l, li lave tout pati entim li avè l, li lave kò li avè l, e se sa ki chofe l. Bon, se deja yon lwa cho, men sa chofe l yon ti jan anplis. Epi se yonn nan, m pa ka di atiray li, se e bagay li, e piman. Fòk gen 21 piman pou li. E moman nou limen yon lanp ak 21 piman pou Gede, pou la famille de Gede. Lè m ap pale de Gede, m di brav Gede, se paske lakay mwen, e brav Gede ke m sèvi. Gede, ok, brav Gede. Gede se Gede gouye, gouyad se lavi. Bon, se lavi, se plezi, se fè kè kontan. Bon, sa yo di w ke gen moun ki vini, yo konnen, bon, yo pase a tout bagay, tout lòt espri yo, epi yo vini la sèlman. Moun yo ki t ap dòmi sou chèz yo, yo leve. Paske yo bezwen Gede a, paske l fè gouyad, e l pa renmen moun ki dòmi, li eveye yo, menm si w t ap nan dòmi, fò l leve w. An tout eta. M wè Gede, m wè, pandan n ap pale de gouyad, de plezi, èske Gede a ou kapab rele li, ou kapab entèpele li pou fè yon trètman? Wi, wi. Ki tip de trètman ou ka fè a Gede? Bon, li pa, bon, gwo trètman, sela ve di gen moun ke tèt yo ale, gen moun ki gen maladi, yo voye yon bagay sou yo, e gwo trètman ke w ap fè simityè, ou nou gen ben demare a, ou gen dwa al pase moun nan kòk sou li nan simityè, fòk ou mande pasaj, fòk ou mande pasaj pou demare moun nan avan ba l yon ben chans, e ke ou ka bezwen Gede a, ou ka bezwen Gede a pou mete l sou yon chemen, chemen lwa yo, chemen mistè yo. Chemen mistè yo. E, ok. Nou sot pale de Ogou, nou pale de Gede, men kounye a pou m konkli, gen de kesyon ki fondamantal pou mwen. Èske lwa li kapab enfliyanse karaktè yon moun? Pa egzanp, ou sèvi Ogou Feradè, li enfliyanse karaktè w. Ou sèvi Gede, li enfliyanse karaktè w. Tout lwa yo. Ou vin pran, de tout fason, e pa espri yo. Depi w ke w rantre nan kanzo, depi w rantre nan rit lan, ou vin yon lòt moun. Ou vin yon lòt moun, poukwa? Paske ou gon responsabilite. Ou gon Donk, pou moun ki pa konnen yo, kanzo a se yon rityèl d'integrasyon. Yon rityèl d'integrasyon nan rit lan. Bon, gen moun ki pa fè kanzo a, men depi yo rantre nan afè lwa, yo vin gen yon prensip, yo vin gen yon enfliyans pli poze, alekout, alekout de moun yo, e ke yo santi ke yo gen yon responsabilite. E lwa yo k ap fè sa, e mistè yo k ap fè sa. Mistè yo k ap mete w nan yon sòt de kondisyon, m ap pale pou tèt mwen, ke m te yon jenn flannè, e depi m rantre nan lwa, m vin yon lòt moun. M vin wè sèten bagay, bon, m gen tanperaman, gen tanperaman, men lè m nan lwa, m santi m tèlman byen, m santi m alèz, e m santi m ke li tèlman nan kò m, se sa k koule nan san m. Ok, donk, nou kapab konkli, lwa, mèt lwa tèt ou, li enfliyanse karaktè ou. Pa egzanp, si w se yon feray, dèk yon moun parèt, y ap wè se yon moun ki... Ki dwa, ki dwa, ki li resanti, li resanti sosyalman, sosyalman, ke li enfliyanse pèsonaj ke ou ye a. Li enfliyanse pèsonaj, men l enfliyanse pèsonaj lan nan pozitif. Nan pozitif, paske ou son papa, ou son on zanmi, ou son doktè, ou se yon konfidan, ou tout an menm tan. Ou se yon medsen fèy, e se wòl nou, e se mistè a k ap mete w nan anbyans sa, paske ou konnen ke ou nan lwa, sa vle di ke ou nan responsabilite. Paske afè lwa yo, se mistè a, vodou a, yon sèl mo li genyen ladan, rasanble. Pa bliye, jodi a n ap resevwa sèvitè Théo Alexis, n ap pale de lespri, n ap pale de Ogou Feray, n ap pale de Gede, e nou nan dènye liy dwat rankont lan. Kesyon m ta pral poze w, kisa sa vle di pou ou, pou w ap pratike vodou an Frans? Kisa sa vle di pou ou, pou w ougan an Frans? Kijan sa ye o nivo administratif? Administratif la. Bon, se trè konplike. Au jour d'aujourd'hui, fòk ou deklare. Fòk ou deklare, se mye. Se viv nan, nan, pou tèt mwen. Pou tèt mwen, m ap di sa ke, paske ou fyè de sa w ap fè. W ap mete l an avan ke. Men demach yo, èske yo anpil? Non, bon, mwen menm m son ouvri yon botanika, m vann pwodui, kounye a m pral fè, wi, m vann pwodui, kounye a m pral fè yon mini tanp, m ap di mini, m ap fè yon tanp kanmenm pou ke moun yo vini pou nou gentan pale de vodou an, e ke mwen menm m son oto-antreprenè, oto-antreprenè, sa vle di ke m gen yon nimewo SIRET, e ke m pratike pwofesyonèlman. Konbyen tan w gen w ap pratike vodou an Frans? 19 an. 19 an. 19 an ke m ougan asogwe. E ke m ap pratike. Lè w di ougan asogwe a, pou moun ki pa konnen yo, sa vle di se dènye degre de pratik. Men ou konnen ke menm si pratik la ou fin ougan asogwe, ou poko moun. Paske dèyè mo sa, gon pil bagay. Lè si w pa asogwe, ou se kisa? Ou ougan, ou kanzo, ou sou pwen. Vwala. Vwala. Ok, sa w di a. Men lè w ougan asogwe e ke ou gon responsabilite, sa vle di fè bagay la kòrèkteman pou leta fransè. Pou leta fransè, malerezman. Men être ougan an Frans, fòk ou gon kredibilite e yon aparans. Aparans. E men, bon, gen moun ki kache, gen moun ki pa kache, gen, mwen menm m pa kache paske mwen renmen vodou a, m manje vodou, m leve vodou, e m viv vodou a. Ou fèt nan yon fanmi? E poutan, m pa leve nan bitasyon. M pa leve nan bitasyon, men depi nan vant manman m, m ka panse lwa te reklame m. Paske papa m, manman m se gwadloupeyèn, li pa leve, li asèpte papa m, papa m se oungan. Se te yon ougan asogwe li te ye, e m vin konnen l ta, lè m te gen 9 an, m vin konnen l ta, e ke depi laj sa, li vin enprenye mwen, gon bagay ki te deja nan san m. Se lè l vin montre m bagay yo, li m kòmanse mache, ou konprann, yon timoun 9 an k ap mache nan seremoni, nan Pari, nan Pari, nan lezane 70, 80, e ou t ap mache nan Pari a 9 an. Donk, m sòti lwen e m wè tou sa vodou a fè pou mwen, m wè tou sa vodou a, yo pale l mal. Se pou sa ke o jour d'aujourd'hui, m pa pè ale sou YouTube, m pa pè ale sou televizyon pale de vodou, paske eksperyans pa m nan montre m ke vodou a li bon. Donk, m ap eseye, eseye, m byen di eseye, enkilte sa m konnen an. Sa w konnen an. Se te yon plezi, Ougan Théo. Mèsi anpil, James.